What's up guys? Welcome back baby. A ou menm ki te deja abone nan channel la. Si se premye fwa w ap gade nou, si se premye fwa w pase vizite fanmiy lan, n ap di w Welcome nan yon nouvo video kòm se premye fwa w vini. So sann pa pèdi tan m ap prezante nou my husband. Chris. Mister Chris ki nan kay la avè nou e mwen menm non pa m se Sharma chérie. So anvan m kòmanse guys m ap di nou mèsi tout nouvo abòne yo, m ap di nou mèsi anpil paske nou pran tan nou klike sou video nou, nou abòne nan channel lan. E m ap tou di nou sa lè nou fin abòne timoun pa bliye peze ti klòch la ki akote abòne a. Paske depi ou abòne ou pa peze ti klòch la se tankou ou pa fè anyen paske lè nou poste video ou pap janm konnen YouTube pap janm voye diw sa right. Exactement, exactement. Yeah so guys lè nou fin abòne pa bliye peze ti klòch la epi like video a ti pous la nou anlè a wè ti bagay la ki wè tankou yon ti pous lan klike sou li like video an kite yon kòmantè pou nou epi baww. Alright guys. So guys, jodi a nou vin avèk yon lòt video pou nou kòm nou deja wè tit video a. Nou pote yon bèl ti video pou nou jodi a. Video a men kisa l ye. Video a nou pral fè an li rele Smash or Pass an anglè. An anglè li rele konsa, men an kreyòl tankou m te ka di w, m ap eksplike nou li an kreyòl. Tankou nou pral mete kèk nan atis ayisyen yo. Nou konnen nou gen pakèt bèl ti gason, bèl ti fi nan atis ayisyèn yo, atis ayisyen, ayisyèn yo. So jodi a nou vini, nou vin gade, m vin gade kisa k nan tèt baby, kisa k nan dèyè tèt li, konsa tou li menm li pral wè sa k dèyè tèt mwen. Paske nou pral mete atis ayisyen yo kanpe, fas a fas, epi m pral poze mari m kesyon, m pral di ok, si tankou la m pa ta va la, si tout fwa m ta gen 20 tan, 30 tan mouri, Epi yonn nan medam sa yo ta parèt devan w, yo t ap ap vin ba w yon ti lap dance, vin danse devan w, vin danse sou ou, kisa w t ap fè? Èske w t ap antre nan relasyon ansanm avè l oudimwens ou t ap di a, pa gen afè, m ap rete rete m nan kalbawon, oudimwens èske w t ap fè l? Se menm jan pou mwen menm tou, li pral poze m kesyon avèk kèk nan mesye Ayisyen, atis ayisyen yo, epi so l ap wè kisa ki dèyè tèt mwen, kisa m panse, èske m t ap fè l oubyen èske m pa t ap fè l. So san n pa pèdi tan, an nou rantre nan videyo a. Tout moun gwo dosye, gon pakèt bagay ki pwal tonbe la, m pwal gade jan m wè Shama mache la, èske se konsa l kenbe rad, so gon pakèt verite k pwal soti la, ok, so nou pwal gade paske li vrèman di pou mwen pou madanm mwen pwal chwazi yon gason devan m san m poko mouri, non non non, mwen menm si m mouri. Se zonbi m ki pou ret bò kote w m pa tolere pou janm gon lòt moun ankò. Wè m pa menm bezwen di nan bon menm si m mouri m ap jalou. Ok so just mete w alèz. Donk nou pral kòmanse, m pral poze kesyon la pou m konnen si ta gon chans pou 2 atis sa yo, kiyès li t ap pran, èske l t ap sonje m, èske li t ap pran youn nan yo kanmenm. Èske m t ap di konsa avèk mari m menm se nan rèv m pa bezwen moun. Egzakteman. Ok. M ap kòmanse anvan. M gen 2 atis la, si tout fwa m pa ta la. W al nan yon bal. Nan pòt bal sa gen 2 mesye sa yo pou fè yon chwa ant Flav Gabel epi J-Beatz. Kiyès w ap pran? Balon an nan pye w la madam. Kisa w ta, ki chwa w ta fè la? Nou fè sa yon ti jan dwòl wi pou mari m chita la pou m ap di konsa ok si m te gen 2 mesye sa yo m t ap chwazi yonn. Pou m pase yon moman. Se yon kafou verite l ye, se tout moun bay tout sa k anndan kè w. So, ou oblije bay verite a. Kiyès m t ap chwazi? I guess, m t ap pran, m t ap pran J-Beatz. Ou t ap pran J-Beatz. Ou tap fè J-Beat mache beat la pou ou. Ou tap fèl baw yon beat pou rap sou li. Yeah, m tap reziye m pran J-Beat. Ok. Yeah. Because m renmen yon ti jan, m yon ti jan renmen jan l ye, li yon ti jan calm, li poze. M pa konnen si like sa l montre nan TV a se konsa li ye vre, paske se nan TV m wè l, but m tap pran l. Flav yon ti jan look, yon ti jan bredjenn pou mwen. Tankou li yon ti jan gen fizik timoun. M pa tap pran l. Ok. Flav Kaba, J-Beatz. Ok, m ka avè w kounye a. Ok, banm. Premye, premye pè m gen pou ou. Ok. Si tout fwa m ta gen 50 an mouri. Ok. Epi ou ta va anvi fon ti grese grès. Perdu le don de ma clarinette. Wi. Ou ta anvi perdu le don de ta clarinette. Wi, ok. Ant Nice Simon avèk Jessica Geneus. Kiyès ou t ap pran? E 2 gwo bagay ou pran la wi. 2 manman penmba. 2 manman penmba wi. M ta pran Ann, ti kò jòn an mòd bicha, m ta pran, m ta pran Ann. M ta pran Yeah, ti po jòn, ou ta pran. Ti po Ann jòn, m ta pran Ann. Why ou ta pran? M ta pran Ann, m renmen tanperaman l, li sanble ak yon moun ki gen yon tanperaman ki kalm tou, menm jan w te di a, donk m te ka fè yon ti lòbèy ak Ann. E Jessica, Jessica gen? Li pa gen anyen, m just se de bèl moun yo ye, m fè yon chwa youn, m pa ka fè chwa tou lè de. Non, non. Si apre 50 an, ou ta mouri. Se pa kounye a. Ok, se pa kounye a m ap pale. Ok. Donk, ok, so, kontinye pouse bourik ou. Kounye a se tou pa m la. Ok. Bon, kounye a la sa se yon gwo bagay ki pral fèt la. Mete pou mwen, mete pou mwen, mete pou mwen. So, si toutfwa, m pa ta la, ou nan yon kay, ant Arly Larivière, Nu Look, epi Pipo Klass, Pip de Pip. El Pip. So, kiyès nan yo t ap pran la? Arly avèk Pipo. Pipo. Bagay malè nèt. Sa pa menm gen reflechi ladan menm. M t ap pran, m t ap pran Arly Larivière. Ou t ap pran Arly Larivière? Yeah, nèg santimantal, nèg ki ka, yeah, Arly. Nèg ki ka mete sik sou bonbon. Arly, Arly, Arly. M pa t non se vre, Arly, Arly. Oh. M pa t ap pran Pipo. Pipo pa gen anyen, but, nen Pipo on ti jan twò, kòmanse twò gwo pou mwen. Ou pa renmen nen Pipo, but ou renmen bouch Arly. Oh my God. Ok. M renmen bouch Arly. Ok, ok, ok. Yeah, m t ap pran, m t ap pran Arly. Bondye temwen. M renmen ti mizik. Mwen sonje ane, ki lè sa nou t ale nan bal Ayiti, nan 2018, lè nou te nan bal Ayiti an. Yeah. Kijan nou t ap enjoy, nou t ap danse nan ti bal Arly Larivière an. So, wi, m sonje sa, wi. Yeah, so m panse ou ta ka kontan. Oh! Ah, paske m renmen Arly Larivière, so m deside jere l pou l gen kontwòl madanm mwen nan nivo sa. Non, just pou yon moman, paske ou pa t ap la, ou t ap mouri nan moman an. Amitye, oh, amitye m gen pou Arly e pa rive la. Non, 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 non. Bon, bon m mèt mouri, m ap kase kou Arly. M pa tolere bagay sa menm. Se jwe n ap jwe. Ok. Alright, guys, so. Sa w gen pou mwen la kounye a? M wè sa m gen pou ou. Si toutfwa Tafa soti nan bal, epi tout moun fin ale, epi Blondine Ferdinand avèk Florence ta va rete, y ap fè ti zye dou pandan tout moun fin ale anndan an, epi y ap tiz ou, kisa w t ap fè? Blondine epi Florence. Bon, poukisa w lage de gwo manman De lanmè wouj. Oh my God. Si toutfwa ta va vle neye. Nan ki lanmè w ap nwaye, right? Nan ki lanmè w ap nwaye? Ou chwazi ki kote m nwaye. Yeah. Ok. Gade kamera pou reponn mwen yo mal gade sak nan kè w jodi a. Ou konnen, m renmen yo tou lè de but m te, m te, bon, m plis abitye avèk Blondine. M plis, m te konn wè Blondine pi lontan, m vin wè Florence resamman but Blondine se yon moun m te konn toujou ap gade depi lè ti fim li. Se Se yon chwa pou m fè. M pa pral chache yon jan detay men pou ki rezon m fè l. Si pou m fè yon chwa ant de, pliske m te plis rekonèt Blondedine, Blondedine, m t ap jete m nan triyang de Bèmida a. M t ap lage m nan triyang de Bèmida a. Dans la chute du Niagara. Exactement. M t ap lage m nan Blondedine. Blondedine, one love. Ok, pa gen pwoblèm. Blondine gen de kache bonda kounye a la. Mwen se poutèt sa m t ap lage m nan triyang lan, m fini m ale. Ok. So, Bon, kounye a la e bagay serye k pral fèt la. Sosi pral kontre paske m konnen m gentan ap imajine yon pakèt bagay la. So kounye a la, si tout fwa m pa ta la, m al nan lagè yon kote nan peyi. M pa la. M al nan baz militè m jis anba an Afganistan. Epi, w ale nan yon Sen Valanten, dine, w ale nan yon dine, epi w rankontre Mak Di Amonik, epi Ti Djo Zeni Kreyòl la. Bo! E kisa k fè w gentan pri la? Se chicken, barbecue chicken ba ou. Mak-D avèk Ti Joe Zenny. I mean like, yo tou le de pa lèd ti gason, yo pa mal, but. Nou pa konn Chama non mezanmi. Mak-D baby! Se wè nou wè Chama m di nou sa. M tap pran Magdi. Ou tap fèl benyen w. Yeah, m tap Ou tap fè Magdi benyen w. I know, ou tap fè Magdi benyen w. Cheri benyen m. Ok, ok. Ou t ap fè Madi vin vide dlo sou mwen nan les chutes du Niagara, vin navige. Oh my God, Magdi, ou ka avè m tande men. Non, bon, Magdi, m plis renmen vibe li. Epi Magdi, ou ti jan gen lè, ou sonje sa fè m t ap pran l menm, paske m t ap wè ou menm nan Magdi. Ou t ap wè mwen menm nan Magdi. Yeah. Ok, ok, pa wè m nan Magdi ankò, ok? Magdi ap bat pou l sanble avè m, ok? Yeah, ou ti jan vle gen lè Magdi. Ok. Sa fè m t ap pran Magdi. Ok. Alright, my turn. Si toutfwa, medam, m gen 2 lanmè wouj la. E pa ti lanmè jwèt non, wè youn nan medam sa yo, si w ta va kite, pèdi kat marenn ou. Ou kite yo pran mari w pandan w vivan, e pa pandan w mouri non, pandan w vivan ou mèt konnen w tou pèdi. Ou mèt chache ak flash ou pap jwenn. Yeah, so jodi a la m pral gade. M pral gade èske m ka pèdi w, èske gen yon jan m ka pèdi w nan 2 medam sa yo, antre Rutshelle avèk Princess E. Oh Bondye! Rutshelle k ap fè aktyalite nan moman an. Atis peyi a. Oh, poukisa w ban m bagay sa? Bon, m pa konnen ki moun li te chwazi. But li chwazi yon seri de bagay difisil. Men sa pa twò difisil pou mwen paske Princess Eud se yon moun m bay respè anpil, se yon moun m apresye, m renmen. Yeah, m renmen stil li, m renmen atis ki ladan l lan. Timoun, ban m di nou bagay, m sispèk Baby avèk Princess Eud sa fè lontan. Oh my God, non, non, pa nan anyen. M reyalize a chak fwa nou pale de Princess Eud, tout plim sou do l kanpe. M renmen vibe ki lakay Princess Eud la. So, pou rezon sa, m on ti jan pè Rutshelle, paske Rutshelle la tout jounen m ka nan rakonte, m ka nan deran tout jounen. Ou ka nan news. M ka nan news, m pa renmen nan news, ok? Donk, kounye a la, m t ap jete m avèk ti Princess Eud mwen, bagay nòmal, anpil respè, Queen. Really? Ok? Yes. Ou fè m fè jalou. Non, pa fè jalou, pa fè jalou. Se yon chwa pou m fè. Se yon chwa pou m fè. Konprann? A, e pandan m vivan ou t ap pran oubyen pandan m mouri? Lè w mouri. Lè w mouri. Si w ta mouri, cheri. E sa p ap janm fèt, ok? So. Kisa w gen pou mwen la? Si toutfwa w al Pòtoprens, ou bare nan èpòt la, yo di w fò w bo youn nan, fò w bo ak youn nan mesye sa yo anvan w antre isi. Ant Olivier Duret epi Mikaben. Boom! Bo menm pa nan bo la. Sa bagay la t ap oblije ale pi lwen ke sa. Wi! Esplike m, pale, pale Shama, pale, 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 pale. Lajan pèdi wi. Lajan m pèdi wi mezanmi, lajan pèdi. M pèdi lajan. Olivier Duret ansanm avèk Mikaben. Wi. Sa k pase? I mean like, tou lè de, de bèl ti gason. M konnen yo de bèl ti gason pou pran youn. Olivier m renmen l anpil li konn chante. Men, guys, m gen ti Mika mwen. Ou wè Mikaben timoun? Ti Mika w? Ah, non, atis peyi a, Mika. Oh, ok, ok. M gen Mika, l'atis. M kwè depi m jèn tifi m nan 15, 16, 17 an, m te yon ti jan. Ou te kisa? M te gen yon ti lèy pou Mika. Oh! Nan figi m la, w ap di w te gen lèy pou Mika? Yeah. Èske w vle rete nan kay la apre videyo a? Oubyen èske w vle tou ale? Ou vle. Konsa w ap mouri. Oh, ok. So e pa nou pa la sèlman. Wi, si toutfwa w pa ta va la, w ta va gen 50 an mouri epi m ta va vèv pou tout tan sa. Bon, mwen menm si m mouri. M ta va anvi. Dezòd sa p ap fèt. An mòd bicha m mèt te mouri. M ta va anvi degrese motè yo. M t ap pran Mika paske m renmen ti bouch li, m renmen ti koulè l. Ok, ase, ou ban m twòp de Mika la kounye a. Yeah, Mika, si w ap gade m la cheri, one love. Pa met pye w bò isit la menm, ok Mika? Thank you. Si w bezwen lavi w, pa met pye w bò isi a. M t ap pran Mika. Ok. Ou t ap pran Mika? Yeah. Ebyen ok. So sa w gen pou mwen la? Paske mwen bezwen yon bagay pou si w pa la tou. Pou m al pyafe. Alright, men kiyès m gen pou ou? M gen si aprè 1000 an, m ta va mouri, m pa la. Epi ou gen Emeline Michel ansanm avèk Misty Jean. K ap pase devan w, vin chita, vin ba w ti lap dance konsa, y ap di w, cheri benyen m. Yo vle vin benyen, right? Yo ta va vle vin benyen nan chute du Niagara mwen an. Kiyès ou t ap pran? Ah, de bèl kreyòl man, de bagay koulè lokal, konprann, bagay rasin, bagay kilti nèt, wi man. E s on bagay m renmen anpil, m renmen stil yo, m renmen vibe yo, but pou des raisons pour laquelle m t ap pran Misty, m t ap pran Misty. Ou t ap pran Misty, ou pa tande. Ou t ap pran Misty, wè. Wè lè nou wè Chris chita la, nou toujou ap di nou panse s on moun ki dosil, ki poze l ye. Men li, men sa k anba Chris. Wè, m gen enpresyon kote Baby chita la, Li vyèj. Malgre li gen Yami. Paske se pa moun ki janm pale w de moun li gen nan tèt li, li te gon ti lèy pou yo, ou di mwens la pa li di w, oh cheri ou wè ti dam sa m te renmen avè l tèl lè wi. C'est le passé, c'est le passé chérie. M pa son sèl fi. Premye mennaj mwen m tou marye avè l men li la. Ki moun? Mwen menm? Pa mete m nan sipèstisyon tanpri souple papa. Yeah, e pa moun k avè l di w ok men tèl moun li te renmen. Jodi a la m resi ap konnen sa k te dèyè tèt baby. Ou pa wè tout moun li te gen nan tèt li. Wè bagay la, li di m nou fè videyo a epoutan se yon se anndan anba envestigasyon m te ye la. Ou wè koze mezanmi, nou wè koze. So, m gon dènye bagay pou ou la. Ban mwen non. Si tout fwa w al nan yon festival, epi tout moun fin ale, gen 2 mesye sa yo k rete, se Woody Woodboy epi Trouble Boy. Se kiyès nan boy sa yo tap manje? Woody Woodboy, Trouble Boy nan 2 boy sa yo. Yep. Bon, jan w di a, li sonnen vre se boy yo ye, mwen 2 mesye sa yo se 2 boy, 2 lilo boy. Nan 2 ti boy sa yo ki boy ou tap pran? Nan 2 ti boy sa yo. Èske m te ka pa chwazi? Oh! Ou te ka di wi je suis marié ou pase w ale wi. Se chwa sa ou ka fè wi, ou ka fè chwa wi. I guess m tap resi pas. Ou tap resi di je suis marié. Yeah. Wè koze mezanmi. Men repons sa map veye pou bay depi kòmansman. Pou te bay tout kesyon m te poze pou te bay menm repons lan. Ou wè la dènye minit. Ki chwazi tout la. Ou pa gen youn nan ou pa ou sot ou di w pas non. Ou pran tout. E men m poko rive petèt petèt Pa gon apèn bon m wè apèn di m gen 2 ki rete. Ou pran tout. Sa depan de do ban mwen yo. Si tout fwa pa gen pou m di wi map di map di non. Yeah. Men se chwa l ye, se yon chwa fò l ye. Èske m kapab pran? Tankou nan 2 mesye sa yo, m wè yon ti jan, yo pa type mwen. Yo twò boy pou ou. Yeah, yo twò boy pou mwen. Yo pa tip de gason ke m t ap renmen. An premyeman, yo yon ti jan look bredjenn, tankou fason yo abiye, tankou yon bredjenn, like gwo bleng bleng, gwo sesi, gwo sela. Sa pa tip mwen. Epi yon ti jan gen ti kò, m renmen moun ki gen gwo, m renmen gason ki gen gwo fizik, tankou, yeah, m pa renmen fizik papita. M renmen gwo, gwo bibit, gwo jeyan konsa ki wo epi yo konsa, e konsa m renmen. Lajan pèdi wi mezanmi, lajan pèdi, ou konn tande yo di w fomi mouri anba sak sik, se pa sa. Lajan pèdi, pa wè nou wè Chama. E wè nou wè, se moun yo pa konnen sa konpa. E wè nou wè Chama. Pran nan moun sa. M pa t ap pran youn nan yo menm, m t ap pase. Ou t ap di mesye je suis marié. Moun sa yo byen m t ap parèt, m t ap di je suis marié. Epi w fini w ale. M tou rete yo nan wout, m pa t ap bagay. Ok, se byen sa. Ou fon kou, ou resi fon kou. M fon kou. Yeah. M swete w fon kou tou anvan m fini la. M pa oblije fon kou. De dènye moun m gen pou ou. Sa depan de kiyès yo ye pou m konn sa m ap fè. Moun sa yo se de bagay malè. Ant Niska avèk Shassy. Oh, bagay nouvèl jenerasyon nèt wi. Kèt. Si de tranbleman de tè sa yo ta va vini, yo di y ap kraze w, y ap anglouti w. Si w pa pase yon moman avè yo. Anba ki sounami m ap antre? Ah, kiyès nan sounami sa yo w ap pran? Niska epi Shassy. Shassy. Sa jenerasyon sa yo, m renmen wè yo, but m pa tèlman kòmsi rete non. M te ka M te ka pase, m te ka pase. M te ka di yo ke m marye, m p ap fè nou sa. Ou pa pran youn menm? Non, m te ka. Si tout fwa yo ta ka met yon zam nan tèt ou, yo di w pran youn. Si yo te met yon zam nan tèt mwen, depi koze zam, depi se bagay ki gen zam ladan mwen menm, lavi m an danje, m t ap kenbe Niska m ba w, that's it. Really? Lavi w an danje, se sa k fè w t ap kenbe? Wi, si lavi m an danje, m pran Niska m fini. Eh, anben si lavi m an danje tou, Malgre m t di m pa t ap pran antre ni Roody ni ni Oh w ap retounen pran nan kounye a? Ah ou pa bon vre. M t ap pran Roody. Ou t ap retounen ou ay fè Roody tranblo. Ou ap koze? Si yo ta met yon zam anba gòj mwen yo di m konsa ok ou sipoze fè yon chwa, ou sipoze chwazi antre Roody oubyen antre 2 boy sa yo. M t ap pran Roody Roodboy. M t ap reziye m. Yeah. Ok. M t ap reziye m. Kou pou kou, Bondye ri. Mezanmi, nou wè bagay yo. Yeah, m remèt ou kou. Wè bagay yo, Shama di m pou nou fè videyo a, nou chak chwazi moun yo. E poutan se envestigasyon nou t ap fè. Ou Yeah, paske m sispèk avèk Princess Eud, spesyalman, e li se pa yon jwèt. Spesyalman, m wè w gon lè pou Princess Eud. Apa se lè w fin diskite koze koze bagay sa la kounye a la, w ap vin di bagay kounye a la. Ok. Yeah, m sispèk ou gon lòy pou Princess la. Non, Princess la se yon bèl black, i konnen m gon, i wè m gon bèl bagay nan men m. Princess Eud p ap janm vin kraze fwaye m, se moun pa m 100%, ok? Ok, Princess Eud ap gade w la. Of course! Oh, w pa konnen. Princess Eud toujou sou chanèl la la, bèl bagay nèt wi. Ou konprann? Princess Eud toujou sou chanèl la la. So, moman an. Mèsi anpil, mezanmi. Se konsa nou kite nou. M swete nou te enjoy videyo a. Yeah, wi. Yeah, m swete nou tout te enjoy videyo a, nou te kontan. Se te yon ti tan nou t ap pase ansanm. Ou konnen nou nan kowonaviris la, tout moun nan karantèn. N ap fè ti aktivite pou kenbe fanmi lan, ou konprann kòman nou ye, kòman aktivite yo ye, pou nou, n ap kenbe w update de tout sa n ap fè. Mete aktivite, ou konprann, vi a pa gen anyen ladan. E nou tout ki la k ap gade tou fanmi lan, m bezwen nou chak grenn ki la. Pran prekosyon paske m bezwen nou, m bezwen pou nou rete la sou fanmi lan, pou nou pataje videyo, pou nou like, pou nou voye tout bagay, pou nou fè kòmantè, pou voye fanmi lan monte. Donk, m pa te swiv konsiy yo, lave men nou, pran prekosyon, pa nan entèraksyon avèk moun, paske viris la se pa nan lè li ye, se si w al nan kontak ak moun, ou mete bagay nan bouch ou, ou menm ki ka transmèt li nan kò w. Donk fè prekosyon paske w pa timoun, paske nou bezwen w nan fanmi lan. Baw! And we out, guys. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. À la prochaine and peace. One love, one love. Bye bye, one love.